paradi. Ou si tèlman bèl, mwen pa ka viv san ou. Non, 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 non. Menm si m ta vwayaje, fòk mwen ta retounen, vini jwenn ou pou mwen amize. Ou genyen bèl solèy, ou genyen bèl lanmè, ou genyen bèl plaj, se la m anvi rete. Ou gen bèl fanm kreyòl, ou gen manje kreyòl, pou m pase tout letènite. Pou sa nou fè, nou ekri listwa, kase chenn lesklavaj. Non, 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 non. Non, mwen pa prale, se la m vle rete. Ochan pou zansèt nou yo. M anvi konprann, mwen pa ka tann peyi a vann. Dirijan pran responsablite w, kisa w ap di ak lajenès? Peyi a vann. Dirijan pran responsablite w, kisa w ap di ak Gade konpè Gabeson! Konpè Fede! Hey, kòman w ye? Kòman w ye? Nou la, nou la, gason, nou la. Gade ki mirak, ki mirak. Monchè, gason m, lè m di w sa, gason. Hey, monchè, ann chita la, la, yon ti lonbraj. Monchè, ban m nouvèl, ou ban m nouvèl, ban m nouvèl, konpè. Monchè, mon konpè, fò m di w, monchè, tèt mwen tout jounen m ap fè rèv, m kwè se konpè Gabeson. Monchè, se pa pase m konpè Fekens, mezanmi, m di gade konpè, gad kòman konpè Fekens trayi m. Ou te twò bon pou mwen. Ou te twò bon pou mwen, mezanmi. Kòman fanmi ye? Sa se vye bourik mwen, ou ma. Oh, oh, gade ti bourik konpè Gabeson nan. Pa gen anyen. Ah, kounye a pa gen danje. Monchè, e sa m wè tou. Ay, ay, ay. Apre sa, ban m nouvèl. E vye bèf yo te ba w gade a, yo, monchè, men yo la, men y ap grandi. Ok, ok. Monchè, konpè Gabeson, mwen jodi a la, m pran manchèt. Sa pa gen manchèt pase. Sa Monchè, ou fè m konsa tou m bezwen youn nan mako, sa rele makori, konsa tou m bezwen youn nan makori. Monchè, o, se Dominiken ki lòt bò. Se langaj espanyòl la, m ta di gòldo a. Ah, konpè, o. M kòmanse gen espanyòl la sou mwen, gason. Gòldo a, gwo Dominiken anlè a. Wi, wi. M t ap pale avè li. Epi l di m konsa, l ka ede m gon makori konsa. Ou konnen ti bagay awonn yo. Kounye a m di l konsa, monchè, m ap ba l 2 jounen. Oh! Ok? 2 jounen. 2 jounen travay entè pou m ka pou l ka ban final ban mwen. Monchè Fekens, ou konpè pa m, ou jwenn sa, bon pa jwenn pou mwen tou, ou pa fon rekòmand pou konpè ou. Ban m di w konpè Gabeson, gen kèk bagay pou nou pale ki plis enpòtan konpè Gabeson. Ok konpè an. Ah, e sa m renmen avè konpè a. Lèt bèf yo fò byen, gad monchè, ah, ou konnen, ah. Lèt bèf yo. Monchè, ou konn depi lè madanm nan mouri, nèg ap mal pase. E nou pa gon goud, kisa nou pral fè cheri? Jezi konn voye kòbo sou wout nou pa tande lontan Jezi te konn voye kòbo menm Jezi lontan se lik toujou la jodi a wi cheri. Cheri m ka konprann sa men n pa ka fè tout tan nou tout tan koze labib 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 men ni gade kay nou fin debalata. Men lè m gade nan jenèz cheri li di m Dieu créa les cieux le ciel et la terre gade e menm li menm ki toujou la l kapab fè tout bagay pou nou. Cheri m ka konprann gade vwazen an vwazen gon bèl kay bèl machin ap byen pase gade m pou dat m nan levanjil gade. Je nou fin fini nan priye, evanjelize. Ah cheri m bouke. E pa Bondye k mande sa. Ton sou ton kanmenm. A vle di demen si Dye ve nou kapab chòk sou chòk cheri. Ah ou pa e tò cheri gade, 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 gade. Men sa pa enpeche m son kretyen cheri. M bouke, m bouke. Ah antouka m ap di w piga w dekouraje nan vi sa. Ah m bouke cheri. Ou te, ou, te m ede w bale a non cheri. Ah cheri, ou pa Te m ede w bale, te m ede w bale a. Pa fatige w cheri. Sa tout ka fon bagay wrong. Defwa tou se nan kleren. Epi lachè ap mande w fanm. Li di w ka fon rawonn. Men lè m sonje san Jezi ki te koule. Poutèt peche m yo sou yon kwa yo te klouwe l. Men lè m sonje san Jezi ki te koule. M oblije rete rèd pou mwen viv nan sentete. Mwen gon sèl, sèl, sèl a ganye. Kèt. Bon travay ki mande pou fèt nan zòn sa. Paske. Paske m raple m ke sèvitè a di levanjil poko rive nan zòn sa. Zòn sa mande bon evanjelizasyon. Fò m fè efò wi, pou m rale pèp Bondye a la repantans. Enhen. Zòn nan, fò m mete levanjil la sou mwen pou m ka fè zòn nan. Paske fò m pran ti zòn sa. Dyab pa ka fè sa l pito nan zòn sa. Fò m panse sou sa. Monchè bay madanm sa son pwoblèm wi frè. Kounye a w oblije ap lougoudja, w ap lougoudja. Ah wi m ap pase yon vye kalamite. Ayay, monchè konpè Gabison, granm maten sa, ou wè gade kilè l ye, li 8 è. 8 è, ou konnen distans pou m fè tout pakou a. Monchè m on ti sans mache. Son derespektan k fèt konpè Gabison. Sa k pase menm konpè, kòmanse ban mwen. Ah papa, derespektan sa ki fèt la. On nèg m tande w wi se, m tande se yon kretyen, nèg sot kapital. Ki afè kretyen? Ah, li pote bagay pou ou byen, oubyen di m sa k pase non konpè. Gade. Ay m konnen depi on bagay tonbe w pa pa bay konpè. Mwen m panse se bagay li pote pou mwen. Kisa m tande w wi Jezi renmen m, si m bezwen sot nan sa m ye a, pran Jezi. Ou pa frape manchèt la nan tèt nèg sa konpè pa m? Monchè konpè Gabison lè m di w sa gason. Ou fè m kanpe. Ay lè m di w sa gason m. Mwen pran misye. M bouskile misye. Ah monchè sa ou fè a pa mal menm konpè. M rale manchèt la patnè m. Pale m sa konpè pa m. M renmen sa. Monchè m di misye flanke l deyò devan pòt mwen pa fè bagay Bondye sa. Zòn sa se mwen menm avèk konpè Gabson ki dirije l. E sa e sa. Ki dirije l. Kounye a m di l retire bagay sa nan tèt li. E tankou konpè pa m nan zòn sa nou konn afè bagay Bondye moun ap vin pale nou la. Gade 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 gangan sipiyon. Men ni machin sou machin. Machin sou machin sou machin. Gwo bagay, mwen wè si piyon. Anben monchè, mwen m di w frè m, depi la fwa dènyè m ap fè yon seri de rèv. Ok konpè. Menm bòlèt yo ban mwen, men pou konnen pa gen kòb, m pa ka jwe, m fè yon seri de rèv, kisa ki pase? Bann zanti yo, ou konn tè lè moun yo ap di ansyen yo te konn sèvi zanti anpil. Wi, wi konpè. Bann zanti yo te konn sèvi yo frè m, yo di pou nou, pou m al sèvi yo. Monchè konpè m pap baw manti. Kounya la nou genyen pou la fòm diw sa ou konnen m paka fè anyen sanw. Wi wi. Men jan jo la frèm pou nou moute badji nou. Monchè li tap bon konpè lè konsa ou te gentan gen kòb. Ah monchè ou wè lè konsa nou tap gentan rasi nan bagay sa. 15 bèf la monchè. Konpè ou pat vle kòb pase ou te toujou wè bagay sa m te toujou ap pale avèw. Ou wè kounya ou gon ti bourik gade ti vant ayayay. E jou la konte la. Ti rale la. Bon mwen bon mwen bon mwen e sa m renmen an konpè. E sa m renmen an konpè wi. Ayayay gen bourik nan bourik. Non gen gen. Monchè, konpè Gabison, ti bourik la grandi. Ti bourik la grandi konpè. Ha, li grandi. Monchè, kisa k pase? Pou nou fè demanbre a zanmi m, men sa n ap bezwen. Pou nou fè demanbre a, nou bezwen yon wonm. Gwo wonm yo. Wi. Gwo wonm yo. Kleren. Ok, n ap bezwen kleren. Chandèl wouj, chandèl nwa. Ou genlè te fè vizyon an tou. Non monchè, konpè m te gentan gen objektif sa depi. Anben monchè, se sa. Nou pral vann kòve pou nou ka achte bagay sa epi pou nou ka bay dyab yo, n ap vide wonm yo. Menm lè m s on nèg ki pa gen chans nan vann kòve, paske ki lè sa frè, konpè anwo a te di m, m te al kote l pou m te chèche yon ti djòb nan men l. Li fin di m wi konpè, apre sa yon lòt moun. Non sa e mwen k ap mennen w monchè. Sa sa e pou nou regle bagay dyab la pou nou bay. Sa e mwen k ap mennen w monchè, e mwen k ap mennen w. Ou mèt poze w, m ap fin chèche w nan semèn nan, lòt semèn, pou nou ka monte. Pa gen pwoblèm konpè, men sa m renmen sa. Ok. M ale. Sa l ye fanmi yo pou mwen. Monchè, monchè, m ale zanmi, m ale. Gade konpè m, gade konpè m. Se gwo nèg, gade. Ah, ok konpè pa m. N ale gason, n ale, n ale. Ok gason. Yon sèl bagay mwen konnen fòk sa chanje. Pa dekouraje, toujou ret ap priye, paske bagay la p ap rete konsa, li p ap rete konsa, konsa.